ankò, mwen se gwo nèg nwa ankò. Oh, mesye sa k ap fèt? Oh baz. Kòman nèg ye menm? Ah nou poze, papa, nou poze. Nèg poze menm, sa k jere? Sa fè lontan m pa wè nou mesye. Ah bon, kache, kijan w pral fè wè nou la? Mesye, m gon pwoblèm k ap travèse m. Sa l ye la baz? Avan yè, m kwaze yon ti fanm sou lari a menn. M renmen a manzè, men pandan plizyè fwa m al nan relasyon ansanm avè l. M pa menm pran 30 segond menm mesye. Se pap pap. Ou kite, ou kale, ou kale poul bò bouda wi. Bagay sa vrèman banm pwoblèm, m bezwen pou nou banm yon ide kòman m ka jere sitiyasyon sa. Ou konprann? Bon, Samy, bay misye ide pa w, sa w panse menm? Chè, sèl konsèy m te ka ba ou, laponyèt pou bat. Laponyèt? Ou pa bezwen al wont nan fanm, bat laponyèt ou nan chanm ou fini. Samy, yo gou. Tèt chaje. Tèt chaje. Laponyèt. Yo, Samy, ou fòkè, papa. A bon, e sa m ka di? Non, kòm se nou twa ki la, twa kolòn nou ye, nou chak sipoze bay misye yon ide. Mwen, m p ap ba w manti, baz, m pa konn sa w ap jwenn bwa kochon, menn. Fè boutèy tranpe, menn. Bwè ti gwòg di w, menn. Epi tou ban nou ap vin sou, menn. Se sa m ka wè, se sa m wè. Men, m pa vle ba w konsèy, menm konsèy Samy ba w a, papa. A, ou pral genyen ni sou mwen, sou kont mwen la, papa. Bwa kochon, boutèy. Bwè ti bwa kochon, papa. Mwen m pa konnen. Ah, ok. E, baz, ba l konsèy pa w, papa. Mwen m pa konnen. Patizan, pa gen de twa pawòl. Konsèy m ka ba ou, tcheke yon wòch tande oubyen yon sòs pwa. Ah, ok. Bon, pami twa konsèy sa yo a, ban m analize m pou m wè. Li di m fè laponyèt, li di m bwa kochon, boutèy, li di m wòch. Byen ok, m ap kenbe konsèy pa w la, ou di m tcheke yon wòch, pa gen pwoblèm, m ale. Lè m wè nou, m a di nou sa k pase. Djòb pa w, w a toujou wont. W a toujou wont nan fanm. Sa nou di w fè a, papa, fò randevou a asire. A ben ok. Ah, jodi a li m pral bay manzè sèvis. Jodi a menm manzè ap kontan pou jan m pral ba l sèvis. L ap kontan. Men enterè l genyen l ap vann yo ban m lajan. Yon otèl m pral trase. Ah, afè chak jou m vini m pa ka fè 30 minit sa. Bagay sa m pa ladan l, se yon 30 segond ki p ap fini. Men jan m tande kay la an silans la, gen lè l pa la non. Fò l la m te gen randevou ansanm avè l. Li pa ka pa la menm. Pase jan m pare pou li la. Manmi! Wi, papi. Mi amor. Papi. Oh, bebe chéri. Kòman w ye, bebe? Mwen anfòm, papi, e ou menm? Mwen damou w anpil, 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 anpil. Ann rantre, bebe. Vini, bebe. Rantre nan kay pou ou. M rive nan chanm madanm mwen. Cheri, m te byen anvi w. Se vre men. Wi. Bon cheri, pou jan m wè ke w te kontan anba nan pòt la, w te byen akeyi m e ou te kontan m te rantre e men ou gentan chanje ansanm avè m poukisa? Sa m wè w fache la? Ou pa wè poukisa m fache a? Non cheri, m pa konnen non. Ou pa konnen poukisa? Bon m pa fè w anyen bebe ki pou rann ou fache. Ou fè m yon gwo bagay. Ok bebe, kisa m fè w? Òtrejou. Òtrejou pase jwe w t ap jwe avè m. Kòman sa? Jwe w t ap jwe ansanm avè m. Kòman jwe a cheri? Bon. Mete m klè pou m konprann sa w vle di a. Bon, òtrejou w fin jwe sou mwen, ou pa fè anyen. Hein? Ou fin mete m sou sa apre sa m konnen se yon afè ki t ap pi serye, manti. Ou konnen jan Sexy renmen lè moun byen frape. Ou pa jwe avè m, ou pa frape m di ditou, ditou, ditou non. Ah, cheri, m pa t frape w? Non, ou pa t frape m byen. Men cheri, eskize m. Jodi a m vin ranje sa, tande. Se vre? Wi. M ta byen kontan. Jodi a li m ap frape w di m ap ba ou tout nèt. Se vre? Rakòlèt, bebe. Ebyen m t ap byen swete sa, wi. Paske m gen yon medikaman la, cheri. Ki medikaman li ye la? Wi. M pral ranje tout bagay, pa okipe w bebe. Wè li, sa li pa gen manti ladan l. Kisa? 3 zèdtan. Se pa kòlpotè vin epi vin tiye m. Oh oh, ban m ale tande mesye, oh oh, m konnen sa w ap fè wi. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon.